Stardens Production l ye. Baby. Tonnè, m poko janm kwè bagay sa, Apredye, Apredye mari m nan o kokobe, jan Apredye gen kou anba men l, m pa kwè se Apredye, non non m pa kwè se Apredye, Apredye, m pa janm kwè se Apredye, e si se te Apredye ou fè sa, malfektè sa yo pral mele ansanm avè m, e yo pa konnen si m pi rèd ke mari m nan, yo pral mele ansanm avè m. E bon chans wi. M tap koke chèz la nan tèt li la wi. M tap koke si bon kòm kòm se e mal yap fè, yap rekòlte a mal la. Yo li mèt li byen pwofite wi. Bon wè aprè de sa, kèlkeswa l vin kote m pap trete l. Oh mesye, sa nou gen nap pale Li vin kote m pap trete l. Cheri, sa w genyen? Sa si gen kòb. Apa ma e fi m tande w di m ki ta la m nan mache a zonbi a sot kwaze nou la, nap pale, li vin boure kò l nan kòlèt nou. Kote fi a? Kote epi nou kite fi a ale? Oh cheri, ou sou goumen. Tann mwen, kote fi a? Epi nou, poukisa nou pa, tann mwen. M gentan aji pou ou. Nou kwaze fi a, nou pa gentan kalote l la nan wout. Oh! Men lach la, men lach la. Mwen nan tout tèt. Ou pa bat moun konsa. M konnen mari m pap fè anyen vre. M konnen l pap fè anyen vre. M vanje pou ou, m vanje pou ou. M gen, gade, m gen, m depi la konsa. Pan, pan, pan. Ou sanble a yon ti kòk gagè, kòmsi yo lage nan batay ki pa menm ka fè yon bon kout zepon menm. Yon bon kout bèk. Se pa sa non fi a manke moun twòp dega, yo malfektè isit la twòp. Epi kote w pral la? Epi banm di w, kote nou sòti? Nou sot regle bagay gason nou pou mwen. Fè tout bagay pou kont. Wè ma chèz mwen, mwen mache a tout chèz mwen wi. Epi nou sot nan veye, nou sot nan pala fi a, sèlman mesye nan veye nou. Oh e lè nap vini la nou kwaze ansanm avè i vini papi kòlte m nan, epi menm kote kòlte m nan, i bay yon kalòt wi. Wè sitou pou ou cheri. Ou menm ou pa vle fè mal, moun mèt ap fè w pap revanje. Anba gason l sot ou le la wi jan w wè l ye la. M wè l tou santi gason la wi. Anba kaka ou a. Bon jou m kwaze avè l cheri sal sòti l sòti. Kote w pral la m mande w e sa m mande w wi m mande w kote w prale m wap. M tande la wi e nou menm wi pandan m tou pre a la m tande nap pale la byen fò m kouri vin mande sa nou genyen. Hey! Sa son manti wi. Anben se fi a nou sot kwaze la. Nou rete jis lòt bò i tande vwa an nou. Non wout i te ye wi. Fò nou bal nouvèl la, bal bal nouvèl la tou non. Nou sot fè yon masak la. Ah monchè, li konn kiyès mari l la ye tou. Bay nouvèl la, bay nouvèl la. Ou ka fout ti bon pou li. Bay bay nouvèl la. Nou sot fè yon kou. Bay nouvèl la, bay nouvèl la. Ou ka fout ti bon pou li. E sa e. E sa e. Ou poko bay nouvèl la. Nou pran apre Dye. Hey! Eh, ann ale non. Sa nou fè? Ah, nou tiye it fwèt sa pa gen viv pou li ankò. Anba tè. Mezanmi, on bagay m tap tann. Sa w fè? Ou tiye? Nou pa tiye Aprede? On ti djòlè pa la. Bon Aprede bon, Aprede bon kout fòs se dèyè m nan w al kache ou tiye. Mwen menm kache dèyè do w? Oh, mwen bon ou pa met sou mwen. E pa dèyè m nan m te wè w kache? Non, se bay piye w ki te demare wi la an koupi a. M ap mare pou ou wi. Bon, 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 men l pa mare. Ban m di w on bagay. Ou wè apati de jodi a pa fè m sa tande. Ou vin fè kè m kontan pou granmesi. M gen pwen kounya wi. E pa kòlèt an m manyen la. Tande, tande. Sa k pase w la? Nou gentan enève m la wi. Mwen m panse e apre Dye mouri. Sa k pase w la? A wap banm kalòt pou Maxi. Wap kenbe nan kòlèt. Adjikan ankò. Vin mande padon. Ou pa trouve Maxi mantè twòp. Mande padon. E padon wi. Avans 3. Fè rapid. M mande w padon. Konsa menm. Ebyen eskize w. M swete sa w di yo ou pa redi yo ankò. E sispann bay manti ok. Apre Dye vin la nan yon ti kafou la nou chita nap tann li. Lap fè makak bagay, lap tire kout fòs, fè radòt bagay. M kokobe de pye l. Pou l leve pou l ale la, disparèt li disparèt pou l ale. Hein? De pye l koupe. Wè pwochèn fwa nou pap rate l. Nan kafou a pou yo pa di se nou ki te vin fè bagay nan kafou a, ki touye moun nan kafou a la. Wè pwochèn fwa. Nou pa la pou mal. Ok? Wè pwochèn fwa, m swete nou pa rate misye, nou pran misye. Devan. Ou tande sa l ap di? Gen lò malfektè fanmi an tou wi. E menm lè w wè yo ta vin la, vin kote m pou m fè tretman pou li. M pap la non. M pap pran kòb! M pap trete, m pap pran kòb. Yo te mèt te ban m 1 milyon dola. Eh, atansyon, wè se sa m pa renmen. Yo te mèt ban m 1 milyon dola, m pap trete misye. Kijan w di, n ap pran kòb la epi nou pap trete misye cheri. Sa w ap ban m la? Oubyen n ap pase yon lòt fòmil. W ap ban m resèt kòman ou konn trete yo a. Ou pa ka di w ap pran kòb ou pap trete moun. Depi w ap vòlò, y ap vòlò w tou. Depi w ap tiye, y ap tiye w tou. Ou mèt ban m resèt la. E poutèt w ap travay, poutèt w ap trete ou pa janm touche. Mwen m poko janm wè kòb ou fè nan Kote w ap boure bouch ou la? Kote w ap boure bouch ou la? Jan bèk ay long lan kon say chovi. Ou boure bouch ou tout longè nan afè moun. Kanpe pou mwen tande. Pa antre nan koze mwen ma mari w ok. E gon bagay pou m moutre w, gon move kou pou m moutre w. Lè w wè nèg la ap ba w kout fòs la, gon jan pou kanpe. Sa l te ka fè? Èske w konprann sa m di w la? Gon jan pou kanpe, depi w fin trase, ou resite mo w, tout kout fòs li ap ret nan bouda l. Granmèt, m wè w te fè yon bagay ak pye w. Se sa k te jete m nan, fò w moutre m fèy. S on degre m trase la m kanpe sou li la. Depi w fin trase degre w la w kanpe sou li. Afè nèg la ap fè kaka. E dayè fòs nou itilize ki anlè yo pi fò ke ti kaka l ap itilize yo la. Kòm demen si Dye vle w ap fè kou pou mwen ankò, fò w ban m rès. Poze w, poze w. M ap lage w nan bouda yo. Bon. Madanm nan te gentan ale. Lè w wè m pase dèyè l la, se resite m resite yon bagay depi l al vole sou do kay yon moun, kèlkeswa kay moun bò isi a la. Pip pou l tonbe wi. Kon poul pou l tonbe m di w, w ap pran nouvèl. Konsa. Talè, konbyen ye la? M sot tande bri ap fèt la, konbyen ye? 4 3, Entè k ap mennen, Entè, Entè, Entè 4 3. Yo! Gen zen. Gen zen menm, gen zen Entè ap mennen. Monchè, monchè, bèy. W ap pale de bagay la met danje. Mwen pa nan bagay sa yo. Yo! Fon ti stop. Gen zen papa, m tèlman kontan. Nou kòmanse pridan. Pase, m pa menm konnen si w pa t nan kare, si non w pa t nan lis. Yo kokobe apre Dye. Kisa? Apre Dye mèt zòd. Yo, m tèlman kontan la. Bon, m di Bondye mèsi. Pase m pa konnen si m t ap fin wè rès mwa a. Pase frè m nan. E misye k te voye mete poud pou frè m nan wi. M tèlman kontan la. Mezanmi, pitit lòm nan. Tann mwen, tann mwen. Pitit lòm nan. Pitit lòm nan m tande. W ap pale de. Stardens pendeng. Nèg dread la wi. Wi, pendeng, pendeng. Mezanmi. Mèsi Bondye! M pa jwenn zen an de kote. Mezanmi, mwen tèlman kontan la. E an jwèt mwen fò Entè kalifye. Yo, m ap tèlman kontan. An jwèt mwen tou fò apre Dye mouri. Wi monchè, fò misye mouri. Depi yon kote la strès ap pran l. Kibò pitit lòm lan ye la? Kibò pitit? Yo, nan, nan, m pa wè. M gon ti kòb la m ap bay peye l. Ah monchè, fò n bay kòb. N ap felisite l, nèg sa pa pran kòb nan men moun. Li toujou la pou fè byen, pou ede nou. N ap achte kleren. Wi. Wi. Ki bò l ye la? Yo, nou m pa konnen, fin fè bagay. Yo, oh, ann ale, ann ale papa. Yo, nan gade penalite a. Aprè kon fini n ap tounen. Pitit lòm lan m sou, m sou cheri. l fè krim wi. Pwèt pwèt wi. Bon ke Aprèdye ki mèt zòn nan wi. Wi pwèt pwèt wi. Te m jwenn moun k ap mache nan menm chemen avè m. M mache tout. Lè m ap gade lanati mesye, li trè bèl wi. W ap gade bon ti van ap vante, epi gen moun k ap kite peyi sa. Gen moun k ap kite peyi sa. Bon mwen m pa ka di m ap rete tou non. Paske sitiyasyon katastwofik peyi a, si m jwenn ale m a prale men m ap egrete peyi a. Bon ti van. Oh wi love. Oh sa k ap fèt? M poze wi sa gen m pa m tande w ap pale pou kò w. Non lè m ap imajine jan peyi sa bèl, bon ti van, bon ti frechè, epi malgre sa chak jou gon kantite k ap prale, k ap kite peyi sa. Pitit ban m, ban m, an nou kite, kite koze sa w ap di a pitit, ban m, ban m ba w yon zen. Pitit, ou pa rekonèt Apredye? Wi, Apredye. Hey! Mèt zòn nan. M sezi wè bagay sa. M wè Apredye kokobe wi. Kisa? Apredye mèt zòn nan? Sensèman m pa kwè nan sa w di. Apa w sezi jan w tande li la. Pitit mwen Apredye se yon bò Apredye a pou ale. Apredye kokobe nèt. M sezi bagay sa. M fenk kare sezi. Olye de sezi se kontan m kontan. Paske malfektè sa, si m byen di w, misye tèlman ap bay pwoblèm. Misye tiye grann mwen, yon grann ki te tèlman kòmsi enpòtan pou mwen, jan yon seri de bagay, malgre sa misye tiye l. Konprann? Dènyèman m jwenn ak madanm misye, l kase met nan men m wi. Paske l konnen, paske l konnen misye se malfektè li ka fè moun mal nan zòn nan. Bon wap pale de grann ou, sa pa anyen la devan sa m konnen Apredye fè nan zòn nan. On ti pitit, on vye ti gason yo te rele sanm fè yo. Apredye tiye pit la pou on ti bonbon. Epi lè li leve. Li tèlman bat zonbi ti gason sa, anfen. I depeyize ya kaka, i depeyize ya sezi. I tiye yon ti nonm ankò pou, m pa menm sonje poukisa m tande yo t ap di li te tiye ti nonm nan e se li ki fè l vre. Li tèlman malfektè, li tèlman fè zafè nan zòn sa m tande li vante tèt li se mèt zòn, se si se. Si fè pa t koupe fè, machokèt pa t ap viv e byen se youn ki pi gran pase l ki mete l nan eta li ye a. Ebyen ban m di w byen, atche jan ti nèg sa te bon timoun kote w voye l ale, an se li menm ki te tiye sanm fè yo? Atche! Ban m di w byen, ebyen nan lavi, pa gen kèlkanswa mal ou fè w ap peye l. Konprann? E se si m toujou tande moun yo ap di konsa, dèyè mòn gen mòn. Ebyen, m pa t janm panse si jounen jodi a, si miche te ka jwenn kòmsi yon moun, si m byen konprann, yon malfektè parèy, ki fè ap mache, ou di, e kòman w wè pye a ye menm? Pitit lavi pap di w lavi pap di w yon moun se ret trankil pa bat kòw pa chita fè fè vye bagay fè zak malonèt pou granmesi ah pitit apredye pa bon menm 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 se wè pou ta wè apredye pitit on bò vye fanm la ki rete bon mwen map kontan pou fè vye fanm sa yon bagay paske se ale nan mache rale lajan moun ale fè make zonbi Se yon kolonn tenten. Bon, pou m byen di w, pou mwen menm, moun pa ta sipoze kòmsi selebre nan lanmò a moun non. Men si misye mouri nan zòn nan, m ap oblije, m ap oblije, m ap oblije bwè kleren m sou pou m woule atè paske grannanm chak fwa m chonje, atche m si m ta, chak fwa m chonje grannanm. Sa y fè kounye a ou ap vin pale m de grann ou ki te gentan granmoun, ou te jèn, jèn ti bagay wi. Shit. Ou wè sak pase m la? Men m bliye pran kòb la lakay la wi. Tout sa se fanm yo bay pou Samiana ki lakoz. Si pat mete bagay nan mache a, tout jounen vin ak zonbi, fè m pè mache a, jounen jodi a m pa ta pral pase tout wout sa yo pou m ale m al vann yon lòt kote. Kounye a men kòb pou m achte pou m revann nan men m bliye l sou tab la. Atche! Ou wè de koze? Ou ta di w ap voye ti nèg ki ansanm avèk Stardens lan? Non. Kote Stardens fè li la li kole nan bonda l tankou s on latche. Kounye a malfektè li bezwen aprann wi. E pran yo ankò non. Atche, mwen menm madan pitit lòm nan gad nan kisa m ye. Antouka. Bon menm premye ti mennaj m te gen yon bon ti gason. Apre Dye ki tiye wi kounya pou m pa ta kontan. On galon kleren m apre achte cheri pou m koule pou m pipi pou m vomi pou m twalèt tèlman m kontan. Ban m di w. An misye k manje manje nèg ou ta wè kòmsi gen nan zòn nan la. Pou m byen di w, gon ti. Nèg m te gen menm. Oubyen nèg m ta wè nèg m te gen ki te nan pla menm. Ou konnen ti dam yo te rele Mali. Ou te konnen Mali. Pita machann kafe k ret anba a la. Ou konprann? Mali ki fin konpoze nan filo. Ki fin konpoze nan filo, ti dam nan, li gentan ban m espwa, li di, depi l fin tèmine lekòl la, li se ansanm ake m l ap ye. Ou konprann? Mwen menm m gentan kontan. Ti dam nan pa apèn, ti dam nan sot konpoze nan egzamen. Li tou mouri wi. Apre Dye manje l. Apre Dye manje l. E malfektè apre Dye. Bon, kòm ou pale de sa, pou di m konsa ou pèdi, ou pèdi mari w mouri, mari w oubyen mennaj w? Mennaj, nou ta bay mennaj. Anben kòm li mouri, mwen m pèdi kenanm nan tou. N ap tou ansanm. Sa w panse? Sa w vle di pa la? Enben m ale papa. Se yon zen m te vin ba w, m pa t nan pil balans, se yon zen m te vin ba w, se mache m ap mache gaye zen an, m tande w ap pale, l di m sesi sela, mwen m ale papa. E kisa k t ap gen menm si nou te ret, si nou t ansanm? Men bèl bout anba yo, gade l. Mezanmi! Antouka, antouka sa m swete, m swete nou ansanm tande. M p ap rete la non. M swete nou ansanm. M ale. Ou tande? Salye moun yo pou mwen. Ebyen oke.